Hi guys, so jan nou konnen deja, mwen rele Vivi. I mean, ti nickname mwen rele Vivi. Se Christy. Ok, so m te deja pwomèt nou ke m ap vin avèk yon lòt videyo pou nou. I mean, l ap vin yon lòt videyo pou nou ke m t ap ladan. Mwen la jodi a pou m fè yon videyo ki rele Sa m ap di Challenge. So, ret branche pou videyo a. Ok, bon, se Christy. Jodi a m pote yon, oh, m gen fin pale deja. Avan nou kòmanse videyo a, n ap di anpil mèsi. Ou avè m. Ale non. Ale non. Kisa m pa ka ri? Ale non. Avan nou kòmanse videyo a, avan nou kòmanse videyo a, m ap di anpil mèsi pou moun ki poko, m ap di anpil mèsi pou moun ki deja abone yo, e pou moun ki poko abone yo, n ap tou pwofite di anpil mèsi depi kounye a. Paske kounye a, avan nou gad videyo sa, oubyen apre nou gad videyo sa, n ap abone. Ok, Yes guys, so, ann kòmanse avèk, ann kòmanse videyo a, pa kontinye. So, m avan paske jwe yon mizik, epi tou mwen m pap ka tande, m ap bat pou m wè sa l ap di a, epi tou si m genyen, si m tande sa l di a, sa vle di la m genyen. Si tankou m pa tande, li gen yon pwen sou mwen. Ann ale guys. Paske m pa t eksplike sa nan mwen fè. Ok, ale non. Ooh! Ale. Ah. Ou panse w byen chita? Fò nou pale pi fò ke gen moun k ap di nou sa nan dènye videyo nou te mete a nou pale twò fò. So fò nou eseye pale pi fò. Ou kòmanse? Èske ou panse ou byen chita? Hein? Èske ou panse ou byen chita? Talè, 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 talè. Èske videyo a gentan kòmanse la? Yeah. Oh, ok. Ou kòmanse. Èske ou panse ou byen chita? Ou di l ankò? Se dènye a, wi. Ou di l ankò? Èske ou panse ou byen chita? Èske nou prale pita? Ok. Ou pèdi. On sèl fwa w di l. Non, ok. Dènye a. Èske ou panse ou byen chita? Èske m panse m pi byen chita? M pa renmen mete pi byen menm. Ou pèdi. Fò yo pa menm sa li. Ok, w ap gade m? Hum? Ou kòmanse? Ok. Manman m fè yon bèl ti manje la. Manman m fè yon bèl ti manje la. M p ap fè l avè l ankò. Bon, m rekòmanse. Pa tande w. Genlè li pa t ap plen nan zòrèy ou. Paske kas sa si w pa mete l byen nan zòrèy ou, li pa ap jwe. Ale! Ok. Bon. Kisa ou prale fè apre videyo sa? Hein? Kisa ou prale fè apre videyo sa? Kisa m pral fè nan videyo sa? Kisa ou prale fè apre videyo sa? E mwen pou gade. Kisa ou pral fè apre videyo sa? Epi ou mete w twò pre. Di m ankò. Ou pa pede gade pale fò. E la pou gade. Ou pale la? Tap, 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 tap. Kisa ou pral fè apre videyo sa? Kisa m pral fè apre videyo sa? Yeah. Kòman sa non? Kòman sa? Men. Pral fè videyo sa. Oh, oh, Nana. Talè, li poko kòmanse. E te vre. Ou pare? Poukisa? Mizik pa fèt. You ready? Ou chasi. Poukisa yon jou? Wait, ok, ou kòmanse ankò. Poukisa yon jou, ou ale pou al batay epi yo bat ou? Ou di twòp pawòl, ou wè sa, ou se anpil. Poukisa yon jou ou ale batay epi yo bat ou? Poukisa m ale sou bato? Bato, bat. Poukisa yon jou ou ale batay epi yo bat ou? Sa ou bay yon mizik pi fò. Ok. Sa, m ta swete li vrèman difisil pou ou. Sa, m ta swete li vrèman difisil pou ou. M poko menm kòmanse pale menm. M poko menm kòmanse pale menm. Ban mwen ou fini. Ban mwen. Ban mwen, sa rele, li pa bon pou zòrèy. Non, m ka li bouch ou byen. Ou pa tande m non, se li e bouch mwen li. M gon pawòl ki pi long, m gon pawòl ki twò kout. Ban m di w. Sa e pwoblèm nan sa, e pa mizik, e pa mizik sa m te ba w, e sa k fè sa. M pa konnen e sa menm. E sa, e sa, le baby. M pa konnen. Egzakteman, e pa sa m te ba w, e sa k fè w ap tande. E pa mizik sa m te ba w, e sa k fè w li bagay konsa. Anyways. E, ok. Fò n pran mizik ki vrèman fò. Woo! Ok. Ok. Ouais. Konbyen abone w gen kounya pitit? Sa w di la? Konbyen abone w gen kou la? M fè mistake. Konbyen abone w gen kounya pitit? Alo. Non, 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 e sa w di la? Ou pap ka tande alo koz wap chante. Wap tande sa m di a wi. Wap tande? Pa foure bouch ou nan gagann mwen. E pa, ou foure bouch ou, ou foure, wap gade m twòp. Ah, e sa w di la? Konbyen abone w gen kounya pitit? Sa w di èske ou byen, ou si moun yap tande? Yep. Bon m redi. Yap tande? Konbyen abone w gen la pitit? Ou tande kounya. Ann ale. Konbyen abone w gen kounya pitit? Konbyen? Mèsi Bondye. Mèsi Bondye. Dènyè fwa. Ok? On dènyè fwa. Konbyen abone w gen kounya pitit? M pa tande sa byen. Ou pare? Èske ou pare? O, to, yes! Ah bon. Ah bon. Ah bon. Gran pyè. Ah bon. Ah yon. Ou pa mari ni? So guys, jan nou ka wè a video a fini. So m panse, m kwè ke Start it over. So guys, jan nou ka wè, video a fini e mwen regrèt sa. M swete like video sa fè nou ri, nou fè nou ri bagay sa yo. So, n ap pran yon lòt fwa. Bye. Ok. Ou konnen yon bagay m pap janm sispann di, m ap di anpil mèsi pou moun ki deja abone yo e pou moun ki poko abone yo, m ap tou pwofite di nou mèsi depi kounya, paske m konnen avan nou gad videyo sa oubyen aprè nou gad videyo sa, n ap abone. Yon fwa ankò, mèsi dèske w te pran ti tan w pou te gad videyo sa. Mèsi anpil. Gade l avèk fanmi w, zanmi w, pa tout moun nèt, fè tout moun abone, paske chanèl la ap grandi jan nou ka wè a guys. So. Nou gen yon, m te fè yon videyo deja, m te di sa m ap fè yon giveaway. Lè nou rive 1000 abone. Lè nou rive nan 1000 abone, m ap fè yon bèl ti giveaway. M pa konn si gen moun ki deja wè sa m te di m t ap fè an, paske m ekri anba tout videyo m yo kisa m t ap fè nan giveaway la. So, lè m rive nan 1000, m te di sa avan mwa sa fini, but m retire sa. Lè m rive nan 1000 abone, m gen yon giveaway pou m te fè, menm jan m te gentan ekri l anba tout videyo mwen yo, e m te fè yon videyo ke mwen te di m t ap fè yon giveaway. So, lè nou rive nan 1000 abone, nou gen pou n fè yon giveaway. So, men kòman, like, m bezwen, like, moun ki rete Ayiti yo pou nou kòmante anba, paske nou bezwen, like, fè yon diferan abone, cause nou pa vle fè abone jis pou moun ki, like, ap viv ote. Ozetazini. I don't know how to say this. Okay. But, yeah. Etazini. USA. Non. America. Moun k ap viv nan New York la. E pa sèl New York, gen moun k ap viv nan Philly too. Moun k ap viv nan America. Ok. So, m pa vle, like, pou nou fè yon, like, Ozetazini. Ozetazini, Etazini, ah. I, like, giveaway ou di, e pa, ou pa di giveaway an kreyòl, non? Tiraj. E konsa yo di tiraj. Anyways, n ap fè yon ti, pou moun k ap viv Ayiti yo, n ap fè yon tiraj. So, si w bon moun viv Ayiti, nou vle w like pou kòmante anba videyo a. Cause nou vle w like patisipe ladan. Nou pa vle fè yon like, yon tiraj, like a giveaway, pou sèl moun k ap viv like Ozetazini senpleman. M pa santi m byen di l. America. Like, m pa vle like sèl moun isi k ap jwenn li, epi nou menm ki Ayiti, nou pa jwenn li, bagay sa yo. M vle like fè like yon diferan pou nou, pou Giveaway n ap fè an? Pou nou ka like, pou nou ka like nan fanmi. M pale twòp? Giveaway n ap fè an, ou mèt al nan nenpòt peyi w ap jwenn sa n ap fè an. Yeah, like Chili, Ki nan nenpòt peyi w ap viv la. Lè nou rive nan 1000 abone, nou gen pou nou fè yon giveaway. Yes. Pou Ayiti, pou isi a, yeah. Yeah, nenpòt kote w ap viv la. Mwen t ap viv Lafrans, Kanada, ki nenpòt kote w ap viv la, w ap jwenn. Si ou menm pou nan bay love, w ap jwenn li. Lè nou rive nan 1000 abone. Konbyen moun n ap chwazi nan giveaway la? Nou poko chwazi tout moun. E de moun oubyen? Si w pran de moun, yon moun li ka fè kat moun, de isi, de pou Ayiti. N ap fè la, n ap chwazi petèt kat moun ou senk moun. Non, kat moun sèlman. Kat moun? Yeah. Li ka senk moun tou. Anyways, m ap chwazi like de moun Ayiti. Non, menm ke te kat moun. Yeah, n ap fè l konsa. M ap chwazi de moun Ayiti epi de moun yon lòt kote like aletranje. Non, e pa konsa. N ap manke pran kat moun. Premye kat moun ki ekri nou an, e moun sa, n ap pran. Paske si se yo tout ki isi a, nou pa vle like pou moun Ayiti yo pa jwenn. E sa m ap di w. Ok, n ap ranje sa kanmenm. Yeah, pou nou ka like make sure tout bagay blend ansanm. So guys, m swete nou te renmen ti videyo sa. M swete nou te renmen nou tou. M swete nou te fè w ri. Nou fè kè w kontan. Fè tout moun abone, fanmi w, zanmi w. Oh, by the way guys, nou prèske rive a 600 abone. Nou prèske rive a 500. E pa 600? Non, nou ka fè konbyen? E vre? Yeah. No, 500 konbyen nou ye? No, 442. E vre? Yeah. Ok. Anyways guys, fè nou rive 1000. Yeah, lè nou rive nan 1000, so fè tout moun abone. E lè nou rive 1000, n ap fè tiraj la. Moun nou konnen. Like giveaway. Pataje videyo a, fè yo abone. E lè nou rive nan 1000, nou gen pou nou fè yon giveaway. Yes, guys. Pou nou, premye kat moun ki ekri nou an, nou gen yon kado pou nou ba li. Pa kado, lè tiraj giveaway. Non, m konnen nou gen yon kado pou nou ba li. Nou gen yon kado pou nou ba li, lè nou rive nan, non, m di 4000. Lè nou rive nan 1000 abone. Lè nou rive nan 1000 abone, nou gen yon kado pou nou ba li. So. Tiraj giveaway, guys. Se sa l ap di. Tiraj? Ok, guys. Yon lòt fwa. Bye, guys.